Pa pè. M klè sou sa, m fini avè l. Ok? E si w al kounya w jwenn misye nan baz Izo. 5 segond. Ekoute. Lè kounya m rive m ap gade kiyès ki atè a, piblisis peyi a, bagay sa a sezi. Bon, lè m pale bagay sa a, se ti gout dlo wi nèg t al pran. Sexy. Sexy. Ou pa konn sexy ou menm? Si w pa konn sexy, enben ou pa konn moun nan peyi a. Publiciste très connu. Bonjour, so nou la, ebyen n ap kenbe. Bon, vrè non mwen se Ralph Théodore, tout moun konnen m sou non Sexy l'artiste. E m fèt Sat, ok, sou komin Cité Soleil, deja, nan yon fanmi de 4 anfan. Sexy se, Sexy fè tout etid klasik li, primè, Sexy se yon inivèsitè, Sexy se yon pwofesyonèl. Sexy etidye communication française et journalisme, Sexy fè art dramatique, Sexy etidye marketing, m pran fòmasyon an dwa an tou sa. Donk Sexy se yon pè, yon père de famille. Donk an gwo, an gwo, si pou m pale de Sexy, an gwo se sa. Èske ou konnen gen yon rimè k ap kouri sou ou? Wi, e menm jan a tout moun, menm jan a fanatik yo, se. Pandan m chita epi tout moun ap rele m, y ap di m yo men, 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 men y ap pale de mwen nan yon emisyon. E yon emisyon ke a konnen TT, yon jounalis, fè sou mwen ki entèprete mwen vreman yon difamasyon total ki. Avan tou, m potko, m potko ka pale, m potko ka fè entèvansyon, m panse se premye entèvansyon ke m fè, ki petèt, ki videyo kwa, an gwo. Donk, enfòmasyon sa li vreman, li vreman deranjan, li vreman deranje m, li deranje fanmi mwen, li deranje tout moun, li deranje tout yon sosyete. E deja m panse ke si jodi an, sa yo repwoche m nan, m panse ke kote m fèt la, si m ta gen pou m ta sa, E m panse m t ap, kote m grandi a m t ap sa tou. E misye di anpil koze kote m tande misye di ke mwen se kidnapè, e mwen se bandi, mwen nan 5 segond, e mwen rete, mwen abite vilaj. E bagay sa oblije fè m souri paske. Deja tout moun, m la, m atè a la nan Dèlma 32, non sans m ap drive, tout moun ap wè m nan Dèlma 32, m 42, m Petyonvil, e m ap vire, m ap enjoy mwen, man, e m pa wè kote m, anpil moun ka, anpil fanatik, anpil moun ka di bon yo wè Sexy Dèlma, yo wè m Petyonvil, yo wè m dis, yo wè m dat, yo wè m tout kote y ap drive atè a avèk zanmi mwen m ap trip, so anpil moun ka pale de sa, so. Kesyon zam nan tou. Bon mezanmi m son nèg menn deja map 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 goumen pou fè moun ri pou bay timoun jèn granmoun plezi e mwen m son nèg a zye pam menn m pa menm ka wè san m pa menm ka wè mò menn m ta pral kenbe yon zam nan menm misye di m gen zam nan menm map fè pòs sesi sela bò isi bò bò m a gwo manch long donk. Deja poukisa imaj sa yo, m panse si yon moun ta wè sexy a gwo manch nan menl, se sur ke moun sa yo tap gentan lage foto sa yo pou yo fè views, pou yo moutre sexy a zam nan menl, sexy ap fè pòz, sexy bandi, sexy this, sexy that. Donk deja se yon enfòmasyon map demanti ok sou rezo a, sou tout paj tout kote pou yap dim ke sexy a zam, sexy bandi, sexy this, sexy that, sexy nan vilaj. Dayè, m s on nèg k ap mal viv deja. On moun ka repwoche m paske m ap mete, m detwi karyè m nan yon sans, paske m pa pran karyè m oserye, m ap fè dezòd nan karyè m. On moun ka repwoche m sa. Men, di m ke m se bandi. Bon, mezanmi, ki, pou m ta bandi, dayè, m gen dezan m pa ka gen yon machin m apiye. Se moto m ap pran. Dèfwa pou m pran yon moto, se kas m oblije mete. Pou m ta bandi, pou m pa ta gen yon machin m ap woule, pou m pa ta gen yon kay m ap rete, se monte desann m ap fè, men se tanto m dòmi kay zanmi sa, tanto m dòmi kay zanmi sa, menm yon kay mwen m pa ka, menm kay mwen m ka di ke m pa ka, m pa ka, m pa ka. lwe yon apatman yon kote m rete pou m ap byen pase, man. So, li di, li di pou mwen, man. So, li deranje m anpil. Donk, sa ki esansyèl, se yon ti entèvyou eksklizif m ap bay, an atandan ke avoka mwen ale sou dosye a pou y al, pou ekri DCPJ petèt. Bon, byen si, fò yo ekri DCPJ pou yo voye yon lèt pou m pran randevou nan DCPJ avèk avoka mwen. Donk, m demanti enfòmasyon sa a totalman. Donk, mezanmi, li di pou 15 an de karyè, de 10 a 15 an de karyè ke m ap bati pou li detwi nan 1 è tan, 2 zè tan. So, se yon mechanste enòm. Donk, dezole. So, sa pou fèt la vreman se entèvyou, se pale, se bay de entèvyou e ale DCPJ pou jere dosye sa, pou non sa t gentan sal la deja, pou omwen pou gon klète de tou sa ke mesye an di an, jounalis an di de mwen, egzakteman. Kisa w ta renmen di timoun yo? Paske timoun yo enkyete anpil. E sa m di timoun yo se rete tann, rete tann tout entèvyou ke m ap bay yo, rete tann tout demanti ke lajistis genyen pou l fè, avoka mwen genyen pou l bay.